Pa de semen ki sot pase ala sou tribine Nasyons Uni, misye deklari si misyon miltinasyonal la fe fayit, nou mem an Republik Dominiken na premezi tre tre for pou sekirize peyi nou li aveti Nasyons Uni. D'abord, c'est que Abinader encore une fois montré que c'est les mêmes qui a dirigé le pays. Les autorités Exactement. sont.. Et boute que la diriger a pas oublié que... De... Ou bien, il faut nous rappeler que vous tech plus que Panoa. Ça, c'est une deuxième Et dans la partie de la... comme le parti de Panoa, il a bénéficié comme singa de... Et puis, bon, parti en termes de capacité pour faire la... manger, en termes de capacité pour... E prodwi an temm de kapasite pou yo habite l, an temm de kapasite tou pou yo expose o deyo. Yo konekte mm -hmm. avèk Porto Rico, e Haiti la pou lè anseman avèk yo, mèm jante yo konekte akuba, yo konekte avèk an pil lòt peyi ki, a, ou mèm pou ke tourisme antre lakay yo, pòske apatir de tourisme nan, fond, Donc, de genye, fond, baba, nou fon pakèt l'ajan. Efektiv. Boutèk yo genyen, fon babay tèt nou manti, ligon kote l favorize yo. Mè se pa tout naturelman sa fèt. sa ke yo ren boutè ya kom sin dadou produktif yo men, pou yo men. Abinade montè ke lge otorite e li montè tou ke laka elistab eleksyon sot fèt, li re-élu epi li kontinye sou menm lign nan. Nou wè ki sal gade kom priorite an takke dirijan. Se vre Abinade gen bolè anvek nou me defan fan fon rekul pou n gade eske Abinade apap koportel an yon om d'Etat par apwa laka elibi pou nou gade eske l pa komporte l komon om d'Etat li men, pou se pabliye li gen 8 a 9 milyon, preske 9 milyon Dominikensou kont li. Donk sa vezi ke li men li kone ke l gon responsabilite avè pepli. Li fè deklarasyon sa, pou se ke efektiveman, le nabgade de Sakap Fethanayiti, li susceptib pou entrave, sekwite interior, peyi Republik Dominikensou, e se vrej. E se vre, nou ka toujou pa d'akor pwiske se Abinader. Nou ka toujou pa reme sa al diyan pwiske se Abinader, li gen kontensyon ansaman vek mwen Parisien. Men lopon tiwe ki lop analize ouwe ke kom dirijan pe il, li pat oblije menm ba nou rezon ki fe ke l fe deklarasyon sa. Anon lel ba rezon an tou, se pa wans ke, e ba pou Aïs se la pale, la pale pou... l'opinion publik internasyonal ki pral di l'ket, pou ki sa misyo oblije kape konsa konta isye, li ba dwe nou aken informasyon. Li ba dwe nou an yen kom rezon, men gen pa pa les Etats-Unis, gen konsen sekurite Nasyons-Unis, Tonton se gran famiyo, gran famiyo, gen menm sou tande ke jodi a pa pa l'ampil de l'espay, men son gran frey, oui, Sa vle di, l'Union Européenne attache anseman vek yo tout par rapport al Espagne. E de plus en plus ou soti a fè ouverture sou l'ot kote. Jodi a, la Republik Dominikèn pake okèn problem pou l'fè biznis avèk la Grand Chine. Nan, nou mèm nan ap goum pou nou rete yon bata avèk Taïwan la voul banon si kob. Oui, Li pake okèn ou oui, restriksyon pou l'gen kooperasyon avèk la Chine. Li pake okèn restriksyon pou l'gen kooperasyon avèk avec... La Russie, t'allais bien. Mm. Y quoi là avec nous là? Eh? Ici ou pas même qu'à parler de la Russie, ou pas même qu'à prendre un rapport où ils couvrent quoi? Bon, regardez les qui disent, yo disent nég de gauche, y a russi. bon, la, la Russie. Bon, derrière ils font manifestation aujourd'hui, y la là pour pour charger mon manifestation contre la Russie sous deux. Bon, Marcus, bon Ça, pose une question. Mm -hmm. Est-ce que c'est vle yo pa vle nge el, ou bien nou pa mette nan posisyon pou nge el. Pou nge relasyon komersyal ansem avèk la Chine, ansem avèk e, relasyon diplomatik, ansem avèk la Ouissi, mèm jan, an Republik Dominikèn, gen yè, mkapap di, gen yè ambassade yeah. Ouissi, gen la Chine, et cetera. Ki sa ka peche nou gen el la mèm? Ok, alo, kesyon se, eske se yo empèche nou gen el, ou bien nou pa vle gen el? Mais avant que je me réponde à la question, ça, il faut me dire que il n'y a pas seulement un si rapport avec la Chine en termes de coopération État avec État, non Il y a portes pour que des Chinois qui ont l'argent en main, Oui, qui cherchent un terrain qui est beaucoup plus abordable. Mm -hmm. Parce que la si, concurrence qui gagne en Chine, c'est le domaine, c'est extrêmement mm -hmm. fort. Donc, il y de l'autre côté mm -hmm. pour déposer valise valises, pour faire des investissements pour aller. Et comme qu'on y a la République dominicaine, Non seman li nan rejyon tropical, li nan rejyon, li nan e klima pitemperi, tout ba, e sa yo, yo vin la, yo vin investi la den. Paske yo kone si yo konstruy chen do tel, yo konstruy restoran ansam, yo kapap fè la jen an Republik Dominikèn. E yo vini, sa vezi pas seman kooperasyon l'Etat ak l'Etat, yo vin an Republik Dominikèn, yo habite, yo fè pitit, koman se genye. plusieurs générations de chinois en République Dominikène. Genèk jè chinois en République Dominikène, c'est... Exactement. Yo pa lè, yo, yo va preske pa lè chinois, espagnol yo pa lè, lè la ou fè. Donc ça veut dire, bon, communauté, moun ki soti en Chine, ki tabli en République Dominikène, de kwa ki permète ke koopération mm -hmm. sa li mèm li renforsè de jou en jou. Mè kou na kèsyon, c'est, eske se empèche yo, empèche yo, ou mi empèche nou, ou mi se vlè n'pavli. Nou ka an ni gade sak fèt lot bo a. Se nou menm ki pa gen ase de dimensyon pou nou ren nou otonom par rapport avèk tonton Sam, par rapport avèk Union Européenne, par rapport avèk on seri de lot peyi ki konstituye yo an yon estans yon group, ki yore le kwa goup ki fèk yo konstituye yon estans ki yore le kwa goup pou dirije peyi yadok. Mwen mwen pense ke se pa empeshe nou. Nou pa gen ase de dimensyon. Sa fe nou pa gen dimensyon, se panso ke nou pense politik sou bagay fasil, nou pa fe politik pou nou jui privilej, men nou pa fe politik pou nou riske pou peyi ya. Pa gen oken kote, wap fe politik. Politik ki gen basi di kom interè, ou koman se touche interè, pou pa wè lè mwa devan. Pa gen oken kote sa fèt, pa gen moun kap padon nou. Mèm wò Sètajouni, Il n'est pas oublier c'est que il y a des président aux États-Unis qui mourent sous pouvoir. assassiné. N'oubliez ça, John Fitzgerald Kennedy mourit assassiné sous pouvoir et c'est la mafia qui actuelle. C'est parce que le commencé de gros intérêts et des intérêts non seulement en interne des intérêts géopolitiques tout. Presque si je dis à John Fitzgerald Kennedy par rapport à la guerre Ukraine, vous as tiré encore, tu tirer tiré sur Sa vezi, pa gen jouat nan politik, se pa, pa etajouni ki gen servis sekre, yon nan servis sekre ki pi importan. Mm -hmm. Ki gen an kantite de servis d'intellijans a la fwa prive e publik. E pa paske gen tout sa yo, e pa paske se peye ki di ki, ou men ki montre ke li pi sekurite nan moun la ki fe ke lo afe politik ou ka la gen kontout kote, ou men ou ka prepozisyon ke ou vle. Se pa vre, de pe gen politik kap feton kote gen gwen tere politik. Fwa toujou atan nou debou koman se man yon desintere. Mm -hmm. Se on pari kou fè sou la vi ou. An epot ki lò k asasine ou. An epot ki lò k ameto atè. E sou pa pre pou ki yon asasine ou. Sou pa pre pou perdi nan manda ou. Gon seri de desisyon pap jom kapran. E si ente ou ou tou, li laka e moun kap komandor yo, ou deja konen, genyen de desisyon ou pap kapran. Donk nan sa sa ap pou mwen menm. Je mame di l nan pa konsekans se ke Se pa empèche ou empèche nou sistematikman, se dimansyon nou pa ba baye tèp nou pou nou pronsèy de desisyon. Mwen gen garanti si klas politik la, wè mba di pou wè oposisyon. Si la klas politik haisyen, yo te mette tèp yo ansam, yo di konsa, ke se lan bralè, nap mette haiz ti nou oposisyon, dizolman, pou lka gen ko, koopiyasyon avèk ne pot ki peyi. Wè sa, nou te kafel. Ha, ah, ok, pa mba gebrou lè an bèk Etajouni nou, men mba bralè la.

Li pa ka fe enmi, ni 3 enmi avik pep ap, se enterel dabor. Jodi a si se Etat-Unis ki ka pemet ke l garanti enterel. Par exemple, jodi a la, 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 la tur ki bezwen entrenan industri armeman, industri mm -hmm. avyasyon de ger ba esay yo. Et Etat-Unis di, me ki di l mpropo zo, li di ba e problem, na pa avanse. Deme la la ou si propose non l ou l di l ki pi enteresan, la bi Etat-Unis eskusem, bom fok apesyo sa, mbra la. apre do men se la chine ki di an fel, li di bon pa yon problem. Ouè, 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 wapwè, well, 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 la presse internasyonan ap di ki Erdogan son ne kap la loz, e pa la loz. Se la Turki d'abor, paske li menm tou gon rev pou peyil. Li menm tou gon walk up le jo au nivou internasyonal. Li menm tou lta eme la Turki, son peyil takou jen la Rusi ye a, takou jen Etat-Unis ye a, li menm, li non projeksyon pou le ve, pou le ve zanen a venir. Lek sa ve di ke, son dimensyon ke misye pren, comme dirigeant mm -hmm. et puis il dit m'a mettre pays devant tout intérêt on vais pas le coller comme avec les États-Unis parce que les États-Unis dit la bombe ça et puis l'homme fait évaluation on pas parle qui ça après 10 ans on vais pas le fouer comme en bas Canada parce que si, c'est Canada c'est Trudeau c'est bel garçon non on va le fouer comme en bas la Chine parce que le président chinois OK il fait un bon discours en faveur Haïti non on va le fouer comme en bas la Turquie parce que Erdogan fait une déclaration mais c'est dimension pour nous gagner. Je dis à la scène, bon, nous pas ne peut pas ça, malheureusement, il va me garder tableau, on ne peut pas de Mais nous supposons qu'il y a des gens qui disent ça. Bon, on ne peut pas dire ça, besoin il faut un sur 24 Comme la Turquie, c'est lui-même qui a garanti un courant 24-24. Et ça ne paraît pas pour le faire. Que les États-Unis sautent, que le Pompé, nous prenons là. Nous prenons là. Donc ça veut dire qu'il faut mettre nos positions d'isolement. Pas fouer contre trop en bas avant personne pour nous capables. Être, pour nous capable définir pour nous capable défendre de intérêts nous je dis à la qui ça bon pour ça ils Foucault par rapport à la vision de Salinen Qui lui même était un pays côté tout le monde qui a là dans tout le monde qui voulait vivre libre tout le monde qui voulait faire commerce libre qu'a à bon par rapport à ça seulement des que propositions position d'isolement ils vont dire on va qu'on n'a aucune grande puissance pour parler... par rapport avec histoire par rapport avec ouais. son passé et même toujours à toujours ça. Par rapport avèk histò, avèk son pasè, sa yo rakonto l'ekol, sa politisyen yo fè, lèk yo yo bezwen, motivò pou soti nan la ri pou al manifeste. Mbate supose, wè nou anba ni vot les Etats-Unis, ni vot Kanada, ni vot la François. Okay, Kè wap defan ente wè, mbap defan ente wèm. Sou dosye sa makus, mrap lè mwen, lèk Jovenel Tal patisipe nan somè G7 nan peyi Kanada, sete an 2017. E lèk ite rive lòd bò, te ge reynyon sou kesyon resous min nan peyi da iti. Mm -hmm. Ou kesyon eksploatasyon lò ba isa yo. Ge yon gro gwo toro an Afrik, misye nan tout Afrik lanet nan kesyon chèche lò an batè, misye se nombe wan. Metè ansam avèk divers gro kompany nan peyi Kanada ki repute nan kesyon chèche lò. Le yo kwa zan seman vek Jovenel, yon palan seman Jovenel, e pi Jovenel Moïse, pa d'akor model di lyop fè, mm -hmm. e pi le Jovenel toune nan diskou li te baye nan Ayopo tou sen l'ouvertu, m raple m, Jovenel te di kon sa, pa gen peyi gizan mi peyi, chak peyi ap chèche entere paye ou non lot peyi. Definitiveman. Kle. Mm -hmm. Paske les Etats-Unis, se sak fowè, politisyen ou pap ka pren desisyon, lè kon vina ve komplan, set prezidant, se nouk vina set prezidant, pardon, mm -hmm. nan lavel nan karikom, nou fè de proposisyon, set prezidant, e pap liye. O liye bagay la soti nan Karikom pou toube nan OEA, pase al nan Nasyons Unil, soti nan Nasyons Unil, toube nan OEA, al vin chita nan Karikom. E mèm souwe dirijan Karikom yo <coughs> a pren de desisyon ap fè de demache. Mm -hmm. Se toujou gran peyi sa yo ki kapede, paske les Etats Unis vin rive nan Kafouket, pi m vin mare ansama vek dosi Haiti. E de fwa m ap kle ansan m ma avor, Markus, mm -hmm. blan se pa bon volonte l pa genyen pou avanse pou e de peyi d'Haïti. Men se ki volonte dirijan ou yo genyen d'abor. L janko sou di la, yo pa fe politik pou devlopè Haïti. Yo fe politik selman pou defan etere pa yo. Men, kon ba a yon oubli, fwe kou pe mwen di sa, mm -hmm. mwen se men bayen ap di, men mbral di l lon fraz tre semp, e pou dirijen yo toujou sonje sa. Pwase yon pil fwa nek la pa ke yon pa konen l lon, En pile fois, film pourrait pouvoir oublier les principes politiques ou les principes classiques dans la géopolitique, en termes de pays à pays. Une mm -hmm. petite phrase très simple que nous tous connaissons. Les États n'ont pas d'amis. Ils n'ont que des intérêts. Donc, l'Ouai Edouane, un bon exemple, Ça parce que c'est l'exemple parfait, mem, chaque fois qu'il y a des choses, là, le côté de qui est là, et a pa pas sou sou sous-sous-sous. Il et pas là, lose la lose. C'est -ce que, mes amis, si, si c'est les États-Unis qui permettent l'électrifier à 100% la Turquie, ils comptent librer Exactement. Si c'est le Canada qui permettre que l'éducation garantie à 100%, il ne parlent pas contre Canada. Mm -hmm. Et il ne le pas Canada, le ça ne bon peut porter rien. Et c'est ça pour nous changer tout. En plus, il faut aller chercher qui ça ne baille. Parce que c'est négociation liée. Mbeje Kanada investi nan edukasyon akaye mwen poske mwen wakonet ke le nivou d'edukasyon ou Kanada li gon standal ki boku plizeleve ke lot yo, mbeje mm -hmm. foun kooperasyon answe sens ansame avek li, mm -hmm. e mwen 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 gon bagay pou mbali, gon bagay pou lkabon sa mbejoyan. Efektivon, se konsal si poseye. Pou gen pou bayi, debi se bo yap bo ou pa gen pou bayi, yo tou komande yo. Li pa on negosyasyon ankon, se on doyo fawo. et son faveur ou faux et depuis au faux faveur ou pas rien pour dire rien l'a mène des politiques qui pas bon là pas rien pour dire rien et c'est ça qui nous là donc Erdogan et somme toute son nègre qui lui-même a regardé côté la bon pour lui pour états-unis pas critiquer parce que les états-unis connaissent que n'ont pas amis c'est intérêt gain demain, demain là si la Russie en opposition côté états-unis ouais que ça a besoin seulement la Russie liée. Oh, on bro toujours à négocier La pman de pou Zelenski, gade Zelenski moun nou vreman desole ke ger la te fet, i wale djou bon nou vreman desole ke ger la te fet, men la, e fonsen chou mwanyen pou kon ten nou apoutin, poske e, la ger a tro djuri. La mdjou ger a tre top, ba, e salbwa, se enterele mwen. Ma kus ki tem don bagay nan pati sak ekstremement important. Mm -hmm. Le dè peyi nan gen, mm -hmm. epi kounya la, gen yon ki nan mitan. So a di zon l ap finanse sa kont sa. Mm -hmm. E pandan ke l ap finanse lot la kont lot gren kap batay la, mm -hmm. li santi lot la ge plus puissance, avè di la korel. Ya. Yeah. Ge bagay pou kompran. Mm -hmm. Lot peyi ya, militeyman li pi puissant. Mm -hmm. Tant ou menm ki son lot gran puissance, Ou ap pousse l'ot peya pou l'kontinye kenbe gè ya. L'ot peya li menm ki gen misil la, la bomba do. Gon paket bagay la ap krasi la kayo. Mm -hmm. Ou kompren? Gon paket moun kite la kayo. Des eksper. Tout pral oblige kite peya. Pa... Bon. Gen k pral kite pa tout nou. Basse gen kap krampè pou defon peyo kamen. Mm -hmm. Gen k pral batay pou defon peyo. Klen. Mm -hmm. Men goun paket kap kite peyi ya. Par exemple, si nou pran program Biden, genye yon pati ki pou Ukren selman. Mm -hmm. Moun yo asyure yo kap, antrena, kap soti Ukren, kap vin Etats-Unis ya. Ki asyure? Se de profesyonel ou, Marcus? Wè. Ouais. Eso wa samdou la. Se de profesyonel ou, mèm jen seman vek Haiti, mèm jen vek Cuba, etc., Se de profesyonel kap kite lout bowa. Se de zegenye, de zagonom, de medisyen, de zinformatisyen, etc. Kap rentre nan le peyi les Etats-Unis. Pati pa sa eksemen mwen important. Sa mm -hmm. ve di, yo ap vin bayi servis la, epi yo menm yo ap boza magbal pou. Bim. Pa bliye, Ukran te jwe yon gro rol nan kesyon e ble dan le mod. Mwen kweye mm -hmm. Ukran se dezyen peyi ki bayi plus ble nan le mod. Ouais, Lè pe you la an de... gè gasom. Mm -hmm. Esko ap ka fokus nan plantè. Non men, Goumbay, ou sou pwen so ap diya la, yon nan desisyon ke mm -hmm. Vladimir Poutine pren, ke yo pa pale de li an pil, e malorizman pou l'Ukraine, pwenden ap la fe gè lan, se ke li sekurize preske tout parti sa net kote yo prodwi de sereal, to koublei. Exactement. L'Ukraine, ansèm avèk la Roussi, pouke pou, pou, sa m di ansèm avèk la Roussi, se pwense ke Il y a des côtés que vous partagez comme frontières, que vous mm. cultivez, blé par exemple. Effectivement. Première décision que Vladimir Poutine prend, limite de contrôle sur le e blé. dit ouais, parti ça, tout Et c'est moi-même qui a dit qu'il exportation, ça Et blé, ça, important, non seulement pour l'Amérique, parce que pas blé à partir de blé, il un paquet de produits qui fait oh. notamment pain. Tifaré, nous, garçons. Et encore. Et puis l'afrique tout à partir de ouais tout grand bon intéressant que la, la Russie a fait c'est parce qu'elle connaît que, que grander la produit qui est important pour l'afrique et l'afrique l'autre, dit l'afrique regardez taille continent exactement et regardez à tout c'est pas blé le pas faire. ah oui hum. donc faut comprendre hum. que c'est pas parce que Laurent Vladimir Poutine même un discours en faveur de l'afrique c'est parce que les mêmes africains eux c'est intérêt la chercher en afrique exactement intérêt la chercher en afrique nous-mêmes, nous, nous toujours, nous, sentimentalistes. OK, pays s'arrête. Bon, quand est-ce y a pays est connu Qui bataille est-ce que Est-ce que Poutine est en bataille, bataille de qu l'indépendance telle... Qui est-ce que tu là Non. Est-ce que Poutine la gens de Non. Est-ce que Poutine est de Déjà. Parce que c'est bon, question relation blanc, blanc, noir, noir. Gardez qui quantité aide les États-Unis, l'Ukraine. Bah, les mm -hmm. politiciens ici ont toujours dit ça. Et puis gardez-nous là. Mais mon 2-3 milliards, il n'y a pas mais nous Non. Il y a un de 3 milliards. Vous faites qui ça

Mm -hmm. Ouwa samdou la, nou deja kompote nou an esklav. Mm -hmm. Nou deja mette nou nou posisyon parazit deja. Yeah. Kista yo pral bezwen yo pap kapran. Mm -hmm. Pou nyan leve kombye milyar ba ou pou fe ki sa. Ki sa. Alors se sa, ki e pote an tou? De fwa, e pa la ajan ou pata bo, nou? Men pou ki rezon bi yo bo la ajan an tou? E bon la ajan ou jwen nan simitie. E bon jali, nou? Se la ajan kontribu ap Ameriken, hein? ki paye tax, ki paye impo, mm -hmm. epi kalan trezor publik Ameriken, selan la ajan sa yo pran, epi yo di, yap fon seri de bagay, nan kad politik internasyon alwi. Se pa kout, e kom se si son la ajan ki son jalye, la ajan ap ton bon kote, non, selan la ajan san moun kap kava yo Etasouni. Selan la ajan kontribuyab kap paye tax, exactly. selan la ajan de e moun kap paye impo, ek yo pa ka anik rete kon sa vep yo bol ajan, e menm, ok, pou yo bol ajan, ki fok yo gon tere nan bol ajan, e okay, pou yo bol ajan an tou, e se ki sa ofri ou menm tou? Ki sa ofri? Donk, wak kesyon sa li fondamental fok wak kesyon pose ya, e sa genye anviron 3 an mde mdekon fè emisyon, mdekon preske fè an semen sou sa. Yon nan pi gwo problem ki genye avèk politisyen haisyen. Se ke, genye 3 politisyen ki genye gen zanou ka wafèv. Il y a trois politiciens qui ont pieds marée dans pied table en série de la communauté internationale, pour me dire, dans son ensemble. Il y a trois politiciens haïtiens qui ont intérêt à la CAI. tout pays qui constituent un groupe, la France, les États-Unis, mm -hmm. l'Union européenne, ou qu'après un bon lot qui... Represente peyi yo nan Haiti Piske se son des ambasade mm -hmm. Ebyen eh Nou gen to politise ki gen tere laka e moun Sa yo ki feke gen de desizyo Ke yo pak apre Donk gon nesesite pou ke nou gen de moun ki Otonom ki nan l'Etat Ki bagen problem ou koupe vizal Laka e li Pol bagen laka ou Kle Eske, eske Etajouni ka koupe vizal nan Ibuke li Ki mele <laughs> Sa wap Etajouni Kle li, me eh, li menm Ce pays-là a sécurisé pour le vivre tout en étant dans pays. Qui te m'explique un bagage qui est extrêmement et compliqué, en même temps qui naît en même temps. Pour me bagage. la République Dominicaine, pas oublier, mm -hmm. mm -hmm. la République Dominicaine a sanctionne tout. Qui ça fait République Dominicaine a sanctionné? Qui politicien bien qui chef dans pays d'Haïti, qui a sanctionné la République Dominicaine? sanksyonè yon sitwayen Dominike ki fè de zot nan peyi d'Haïti. Pag yon vay kon sa. Paske Dominike an Arangel li kapab genye buznis li. Par ekzamp, si la plantè, si la e, e, transformè divers, e, e plant pou voye vann nan peyi d'Haïti sou fòm okay. poud l'ouil ou bien ne pot l'ot bagay. Li asyrel, li mette endistria an republik Dominiken. Ben, e pi la voye poduya an Haiti. Uh -huh. Si de me maten gason, Haiti ta pou desisyon. Lou il li ya ou bien salap vou evon nan peyi d'Haiti kakampe, me biznis liyan ap foksyone an Republik Dominikene e la batay pou ke jwen lot peyi pou kavan sa ke la poduyo. Men nan peyi d'Haiti, politisyen nou yo sa ou fe, la jen bay pou fe wout, yo pran l, yo l achete bel building an Republik Dominiken. Mm-hmm. L ajan bay pou konstu l opital, yo l investi nan gro biznis an Republik Dominiken. Yo pa kompran, si ke ta gon problem on mate, Mm-hmm. e dirijan sa senti, gom bagay kap fet nan peyi da iti ki pa nan ite rel, Mm-hmm. Ki sak pran l pase? E be yo ap fon jan, Biznis sa yo te gen lòt bowa Se sou li Yo pre albaze pou fe chantaj Pou ke ou menm anko kapab batay Kont moun ki desi defon bagay la nan peyi naiti Ou fin bali Se sa le interea, oui? se interea, yo le intere a Se intere a yo manye Ou gen biznis lòt bowa Yo pre an biznis la Ou gen pitit lòt bowa Ebyen eh yo jere lbou Ou gen yon Laje nan kont lakay laka yo Eh bien, ils ont le bou, et qui ont encore dit. Et d'ailleurs, toujours bien des lois dans le pays, sa qui vous permettent que l'administration prenne prend décision décisions contre des étrangers qui estiment agi en délinquant. Et agir en délinquant, c'est mon combat qui bien défini, non? son un comme si c'est défini, oui. ou ka fait simple déclaration, il estime que son déclaration contre l'État dominicain et puis autour tout range yo, dans dans la liste des délinquants. Et puis, à partir de l'OASA qui existe, libère une provisions pour que vous geliez contre, pour que vous preniez un business, et puis, s'entendez, so vous faites chantage ensemble avec vous, vous obligez de négocier ensemble avec vous, ou bien vous venez travailler dans l'intérêt yo. Au détriment du pays, pas Définitivement. Donc, mais kounya, si vous faites un business en Haïti, et c'est là que l'État aïe, méchant. Sou te batay pou ge la stabilite nan peyi da Haiti Page piyes moun ki tap kapab fon sa Definitivman E se la leta a yi se mechant Yon nan travay leta te suposab Fè depi se 20 dernyan zandi Se asyre yo ke L etablisman De biznis an Haiti son baray fasil Semp Nepot moun ki genye On kredi la bank Ki genye On kapital On, on e ki gon milyon dola Ki gon 2 milyon dola Ou biye ki genye On fotune ki ka evalue an paket la jan, ki desi de fe investisme an Haiti, fok se ton bagay ki te ka setop, foko nan yon 2 jou, 2 jou, 3 jou. Yon jou, 2 jou, 3 jou. E pa bel zin kap kreye, non? Me, sou le papye, biznis langet an fet. E se yon nan pi go bolem ke ni genye, 3 proje moun ri, pandan wapansil la. E pa 2 proje ke te ka fet sou Haiti, non? Mwen mtout te map gade de video, mpwase mkoun prete m lan nwit, monter sur ordinateur, m'a regardé des vidéos, m'a passer des vidéos côté de Slagons qui était qui dans un gros projet sur nord Parce que l'État lui-même l'a fait chantage, l'État fait coquin, donc la liberté l'État après un an, deux ans, obligé de retourner côté le l'État. Mais on prend un exemple qui est clair, Johnson Napoléon. Ouais. Johnson Napoléon en tant qu'haïtien. C'est pour faire qu'haïtien, c'est pour haïtien de s'en mêler, bon haïtien Haitien pur, Haitien 100% Marcus, vini pou l'mete biznis nan peyi da Haiti. I kapap? E sa ki di, sa ki tri, sa ki fe tou, defwa, an pil neg, ki se de kaon pulakay yo vini, yo estale yo nan peyi da Haiti. Marcus, kamo te ka kompran? Pon neg se investise, li soti, non lot peyi l vini Haiti. La li ve, se nati agon lo l ajan pou l vadi li. Député a gon l'argent pour le mandat. L'État a gon l'argent pour le Les mm -hmm. Nèg oligarque ont pu bataille pour le faire ensemble sans maquillage pas jouer en sécurité. L'élite est business là dans zone gang dans zone encore pour le payer. Comment on fait pour pas rentrer dans la gang mon Dieu? Mm -hmm. Et arrive en République Dominicaine où aller côte supposé aller pas papi pap, pas prend une semaine Marcus pour gain papier. Il a des conditions pour légal. Mm -hmm. yo kreye kondisyon pou ko legal. Men se sa, moun kapte pou. Yo wè, oui, yo wè, ke ou gon kote wap fè la jan ki klen, yo wè adresi wè tout bagay net, bo, se apati de sa, tout pou kapab ouvri yon kote bankè. Par exemple, gen moun pou yo ouvri yon kote bankè, oblije gen fiche transfer, kon gon la jan kon ap sote yon kote. Mm -hmm. Si c'est travail ou travail, tout gène biro pour aller, pour aller prendre, pour que y'a pas ou lettre, mm -hmm. bon et puis à partir de lettre, ça pour aller dans le là on dit, mais lettres là, pour y'a ouvrir un compte bancaire pour, à papier ouvert, et puis tout bon, quatre la même joie, etc. Ou quitter la République dominicaine, ou traverser, ou aller dans n'importe quel pays ensemble, avec quatre y'a pas ou ka passer, ou ka retirer l'argent sous lui, ou ka acheter ensemble avec lui. Mm -hmm. Est-ce que vous comprenez ça, me là. Lòmè te biznis la tou nou espas wap van, pa gen moun kap vinik pout dou. Majistra ap ap vinik pou ldi fò bèm tan, depite ap ap vinik pou ldi fò bèm tan, genk nan ap ap vinik tout pou ldi, fòk ou bal tan ou gen kamera, gen elektrisite, gen tout bagay. Dok se tout bagay sa ou ki important fòk ou. Lò lòp fè peyi, fòk ou ouvri peyi ya investisman. Bon, kote la jounè sa pral tèvay. Genyen 40% de populasyon ki se de jèn. Jèn lòn di jèn. c'est des gens qui ont âgé entre 15 à 24 ans. Par extension, à 34 ans. Donc, on paquette de monde là qui ont environ 30 à 34 ans, qui a au moins 31% de population. Ça veut dire sous chaque 100 monde dans la population, il 30 à 31 qui ont 34 ans. Ou bien environ en 34 ans. Mm -hmm. Qui marchent au travail. Mm -hmm. Leur 34 ans. Dans le pays, là, l'école. Il n'a pas travailler. Il n'y a de, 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 de travail. Il ne peut pas faire rien. Parce que ça arrive que nous n'avons pas travail en côté. Ou bien mais Gomba et est la PCF. Il ne peut pas faire rien. Puis le programme c'est pour un bouteille toute la journée, boire êtes les renards des matchs de football. Jouer domino. Jouer domino. Ça veut dire qu'on est comme ça qu'il ne peut pas faire rien. On est comme ça, il y a l'oisiveté. Il faut toujours prendre en français. La kaypa nous, l'oisiveté est en fait, la en mère de tous fait, les vices. Exactement. En fait. Comment vous ne pas aller même il va dans le vice Oh, koman fè pou l'bavolo? On a ki pap fanyen. Sak li gen rev. Li pap fanyen, ol ka travay. Mè koman fè pou nek sali mèm li pase 1 an, 2 an, 3 an, pou l'parenvi pou mwa emoun. Oh. Pou l'parenvi pou rizak. E, pabliye, Markus, le neg la chita, jounen jodi oh. ya, la brase pou l'jwen <laughs> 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 25 goud, pou l'jwen 50 goud, pou l'fè internet. Ok? L'elfine Brassé, pour le jeune, l'argent pour faire Internet, la garçon, il les téléphones, ils montent sur YouTube, ils sont sur Instagram, ils sont sur TikTok, la a belle nana nanas, il de artiste des qui a bien passé mm -hmm. la a des gros machines, la a des belles chaînes qui vendent des milliers, mm -hmm. même des millions, la a des belles qui n'ont pas... Cristiano Ronaldo qui est sous mm -hmm. mode qui vend vend pas 200 000 dollars, etc., eh puis, n'a a réfléchi, monsieur, faut me faire comme ça -hmm. Parce que c'est où est le mais maintenant Mais par contre, qui sacrifice qui fait pour mon ça C'est ah. où well est we l'artiste, la belle machine, la bien mm -hmm. la chai Mais par contre, qui qualité sacrifice, qui cotise le et qui eh, fait Alors, qui passe, moun ne s'est pas dormi. Mm -hmm. Combien fois, il dort ensemble avec Gaz, parce qu'il a tellement d'activités, après, il n'a pas temps pour manger. Il pas ça. Eh bien, Mouna Joshita l'a réfléchi qui l'est pour ça. Et pour le gars, il a lancé des façons. Soit il rentre dans le volet, ou bien il passe tout le temps là joue jouer Azza. Bon, Azza, ça, son l'autre bagaille qui finance financé pour Marcus dans le pays d'Haïti. Oui, et pas et bah menti, parce que Azza a évolué. Eh y a même la foi chrétienne qui est capable de camper en face d'Azza. Eh? Non, monsieur, ba... bou... il y a un hasard qui est Ça veut dire, on ne peut même pas nous rendre compte où jouent toutes les gens. Parce qu'il par y a des gens actuellement là, qui en disent en Haïti actuellement là, qui ne parient pas. Exactement. Parier ne parle pas, c'est pas pour du publicité. Mais ou bien site par de pari pa, à jouer. Sauf par un autre cas, on entraîne tu hasard chaque jour. On ne peut pas jouer le hasard. On ne peut pas jouer le hasard. Mais c'est un hasard où on jouer. Mè non kounya pa... la, se ki koto jwen kop pou jwi aza, se la wap fini tetwa wè. Fon jwen, e fon jwen kop pou jwi la. E mè kou kibwa wè kop sa soti. Swa so wal, feme nan sou an moun bako nou fon kou kou ken sou an moun, <tut> ou bien se la jan, la jan fan mi wale etranje nan diaspora vowe ba ou, e sa liye vi. E pou kon sak bella, moun sa yo makisyon kwen an chans. Pendan ke wade fwa moun kap vowe la jan bayo, Moun sa apre di di la ap travayou. Men yo di ket a. Ah. Yo senti sa yo ap gade nan televizyon. Ah. Se kon sa pou fomi an ta ye, pi pou fomi ap jere yo. Pouta se pa menm realite ya. Ah. Ma ah, kon sou probleme. Yo ah, kon fomi an ah. l'etranje, yo wè de moun kap chay. Mm -hmm. Yo wè de moun kap biye pase sou rezo a, ah. epi yo wè fomi an menm se ti bagay, se ti mounen la ap kole kole pou l'bayo. Se vre, yo pap di non. yo ap pral, me leke yo fin pral, paday yo apman je diri, yo ap pale moun nan mal, ki vo el pou, paske yo estime ke li to opiti. Mm -hmm. Donk, moun sa, tout rev li, se pa pou la l travay nou, se reve yon bon matin lge la ajan, epi pou l montre, sakte kon ap tou ye venan, vat li ki al etranje ou bie, ki nan peyi da iti, ki kon ti bagay la ap fe la peyi, del la, pou l chay sou li, pou l montre ke l pa anyen. bil fwa se kon sa moun sa yo reflechi. Mm -hmm. E non selman sa tou gasom, nan kesyon chay, kesyon jwen lajan, mm -hmm. ou kon ki remak kem fe, mte mm -hmm. kon nou paket jen, se sak sistem, se sak leta atou, mte kon nou paket jen gasom nan peyi da iti, jen fitou nan peyi da iti, yo patak travay makis. Gampil nan yo ki travesse Republik Dominikèn. Republik Dominikèn, Aisyen pa preske travay kom si nan bureau. Kont aisyen travay, se nan chan, ansam mm -hmm. avèk mason. Mason? Ou kon ki kont e travay aisyen fini, nan mason an. Travay aisyen fini nan ceramik, pose ceramik la. Mm -hmm. Apre sa kèsyon dizay nan kaj, eh, e sa pa pou monshe? Sa se pou mm -hmm. dominiken. Ou baka kontre mè? Non, sa non, non. Kèy etasyon. Dizay kaj la, sa se dominiken liye. Fwe boul. Mm -hmm. Travay, an de maket la pli s'achet, se tera kote gen ti friz, sa pa pou ou. E beton an pou pran solel, albe se do nan jadey an pou travay. Mm -hmm. Travay nan l'opital, nan lot espas, nan nan non, nan bi ou l'eta. Kye sou yi? Ay, retoune la kay, ou bi al travay nan, se sa ou ki te pou fè pou. Mm -hmm. Donc, an pil ti haisyen, ki an Republik Dominikèn, vin tou ve ou nan posisyon yo l'ekol, Si yo ge te degaje yo, yo pale angle, sa vi ne feke genye sakire le call center yo kon ap travay, men se plus la ka yo, diyo sou bezon bon internet. Mm -hmm. Sa li tre tre bon pou yo. Men si tout fwa ou pa genye kapasite sa, ou lot bo a, dok sou moun ki os Etasuni, ou bie ki nan peyi da Iti, ki bien fwa an dan l'Etat, ki pou ap jero, ki pou ap bol ajan. Fwa mkou gaso. Se sak fowè, an pil fwa konta de, de kesyon krey, sa te pase pran sa paske lout bo avre bagay la difisi. Oui, li di eksemen difisi. Me, avek kesyon pou gan Biden pase Meksik tou, gan pil nan moun sayo ki vin kite Republik Dominiken, ki travesse, mm -hmm. ki rentre os Etats-Unis. Bon, kesyon postitisyon nan peyi da Haiti, jansou, kampesou, totoa, me... En pile, mesdames en République Dominicaine, n'a pas gardé non sans yon fait prostitution tout pour yon ka vivre. Oui. Des moun ou connaissent, des moun nous connaissent, parce que l'autre bo a question yon yon travaille là. sous tant a ici d'où le travail, c'est domaine maçon. Et non seulement ça tout, agriculture. Pour finir, pour me ou garçon. sont six points ça. Non, on met bien la là. Eh bien, nest pas. Il faut qu'on vle préciser ça. C'est pas femme seulement qui n'en fait bousin. C'est garçon avec femme qui n'en fait bousin. Effectivement. Ça veut dire. Bah, la difficile pour les garçons avec femmes. Et ça, pour nous comprendre, Ça veut dire que les jeunes garçons. Bah, mm -hmm. Jeunes femmes tout. Et pas bah, seulement la sous les jeunes femmes. Jeunes garçons avec jeunes femmes, obligés de faire bouger dans un pays étranger parce que la kaye pas bon. Exactement. Eh bien, les fin traversé. Mexique, ou bien dans le programme Biden, aux états unis pas blier. Padan ke ote Republik Dominiken, mkwe 100 do la Amerike, ba yi plis pase 5000 peso kon sa. Le ke yon diaspora vowe 100, sa vowe 200, sa vowe 300, si ka yon 15 000 peso, 20 000 peso, degajo ou brase ou ke okay, le sa vi nou balon 8, le sa vi nou bal de soare, le sa vi nou bal 300 so, so, e soare, Ou a ranjou, ou mette tout si kom sa ansam, ou mwen, pou mwen a go 30.000 peso k fèt, environ 500, 500 ou bien 600 dola amerike, mm -hmm. pou getan pe kaela ou fè provision, epi Wap batay pou feti ko a toujou rete bel, pa se ti krem, wè samdou la, sou kapab tou fon jen pou gonsen ti 8 bouda 40, e 50 etou, kompren? Pas se se pi bel kon, se pi bel fon nan, se li menm kap atire, pou fò investi nan biznis la. Fò d'akò avèm, Marcus. Fè sou biznis sou genye, kareman fò investi la dan. Fò pren sou wè biznis la, pou kapab atire plis kliyan. Mbe kounya la, Le kon fin bayi servis sa, le ote lot ba wap brase sa, wap brase sa, wap brase sa. Men lo vini os Etasuni, sa son lot realite liye. Paske gen moun kon ne makis ka plenye, ki pral kourisou de zon la, ki rentre nan program Biden, yo di jiska prezen men moun tit gloyo pa kajete non. Fem kou gasan, yo pa, non? mm. pa jwen, ki kontop kal jwen moun ? Fa m jete dlo tou? Woy! Fa m jete dlo! <laughs> <Wai. laughs> e pa manti, e pa manti. E pa manti, fa m jete dlo tou, fa manti. Fa m jete dlo! Gason, gason, se jete dlo, an jete, jete dlo alye mèm. Woy! Gason, se pati si pleye nou? Ou pa ka jwen moun pou jete dlo wa? Koto bra jweni, bo tout moun okipe, tout moun soukou, tout moun soubras. Mm -hmm. Ebyen, eh le ou vini pa borisit, medam sa yo pleye. Plen yo a plen yo d'ou prefere mte rete Republik Dominiken. Paske lò la se vre. Ge manje ya. Pa ge bal kap tire. Ge kou rang a som. 24 sou 24 pa manke chou. E ou ka rete nan kalò fou. Lem d'ou fou akwa man. Ou chita devon televizyon wap gade makis. Ou en an chou sa ou d'ou. Ah! One thousand million. Ou. Se reto wap gan ou seri de chou. Moun sa te pase lal kan pel ap gade. Ou yon oui. ke te fe 20.000 dola. Sa uh -huh. fe 30.000 dola. Sa uh -huh. fe 50.000 dola. Te tou chou. E pou reto di ket monsye. Ki lem ap fe volim la chan sa? Lorsi ton gade televizyon. Télév... O te gade televizyon. Ou ka levon maton fou. Parce ouais. que, où on a l'espace là, où est l'argent brasser comme ça devant, comme ça, comme ça, vous voyez là, j'ai là l'argent, la la tout ne j'ai là, et moun yo l'âge pour parler de million dollars, gasson. Ou mm -hmm. samzou là, yon pas parler de dollars, yon pas parler de mille, c'est million, billion dollars, c'est ça qu'a parle, 24 sur 24 dans tous les oreilles ou dans la télévision, dans la rue, patati patata. Oui, d'ailleurs, on bloque bay, fouko. <laughs> on veut que tu respire bon bloc fo bail c'est million pour hein d'ailleurs on pile cap bail bloc sur internet là yo vendent toi en tant que millionnaire parce que million pas facile bon <laughs> niveau puis accepte au non pays aux ok états-unis par exemple c'est millionnaire pour y parce que c'est se, se seulement sous qu'apprêter un tel font fon virement million pour un tel pour qu'accepte au et bon on on <laughs> on point dans social -so -so digital là qui est important et moi je vais continuer avec Développement mm -hmm. là. Oui. Et, ouais, dernièrement là, je me suis regardé gouverneur de la Banque Centrale, c'est Ronald Gabriel, qui dit que réserve Haïti par rapport à transfert qui mm fait. -hmm. Nous passons de environ 300 millions dollar de dollars de réserve en do dollars à un milliard. Ça veut dire un pile, c'est vrai. Mais on connaît, il a peut-être 2 milliards. Il était quand même 3 milliards. Mais l'argent en trans... l'agent transfert, sans ne pas en nous compte. servit la jeunesse haïtienne. C'est vrai. Mais ce qui allait dans notre pays, et si tu as comptes, quand c'était l'argent transfert pour fait sous, si faire sous c'est qui est République dominicain. Oui. Qui soit à l'école, soit dans une activité quelconque, et qu'il y ait des gens madame se Bon, c'est plus l'école qu'à manger, parce manger. Pas que c'est pas une question de travail pour eux. C'est chaque mois, il y a 1000, il y a 900, y a 800. Cap servi de famille en République Dominicaine, qui vient faire que l'agent servi la République Dominicaine, il va servir à Haïti. L'agent <laughs> la qui a servi au Mexique, la servi l servi il va servir dominicain et mexicain, Mexicain, a servi à Haïti. L'agent qui a servi l'autre côté, dans le pays Chili, comme si pour permettre à l'autre même s'il travaille, parce que travail là, n'est pas facile. Oui, il Mm -hmm. pou l'realize vil plus ou mwen li sevi l'Etat Chilien beaucoup plus ke l'Etat Haitien donk sa vezi an imagine ke tout moun sayo se te an Haiti kiote rezerv 1 milyar dolar te ka 2 milyar, te ka 3 milyar el tap sevi ekonomiye beaucoup plus donk se sa npa realize npa realize ke gonk gwo pati nan ekonomi ekonomi mond lank Ki sèvi Haitien, sè vre. Men yo plus sèvi l'Etat kote Haitien an li menm li rezide ya. Malèozman, pasè wè, transferlaj an kap fèt dè yon peyi an lòt, sè pa gade transferlaj an man kap fèt, sè gade ki peyi ke lè sèvi. E chak fwa nou genye de misyon internasyonal ki en Haiti, ki en pil en Haiti, sè vre ou bayi travè an Haiti, nan yon nivou goun personel Haitien. Men pi fol ajan, Il y a les noms des cadres dans l'organisation organisation y a les des cadres... Il y L'argent entre en Haïti, il retourne en Belgique, il retourne en Espagne, il retourne aux États-Unis, il retourne au Canada, parce que... cadres qui est dans l'organisation c'est des étrangers qui oui Marcus, on nous dit que l'argent pas entrer en Haïti. L'argent, non, en Baïsoua. Oui. C'est non l'argent qui va Haïti, mais l'argent pas jamais entré en Haïti. Parce que... Les composantes d'organisation... sa a isi an pral fè nan organizasyon. Se denye ti travay la. Mm -hmm. Se pa responsabyo. E. Par ekzamp, mwen konen ki yon organizasyon ki tere le karitas kon sa. Ou ka te konen nan organizasyon sa. Ou la ki mte pi jen, mte jou jen nou vam dou sa. Oui. Mte pi jen. Oui. Pi jen. Oui. E bin, organizasyon sa te travay nan kesyon e reboazman e men yo plus, yo plus ankadre, organizasyon fom yo. Mm -hmm. O kompren? Ebyen, laka e la te genye yon sant, yo te fè, yo te fè espas, yo te konstuyon espas, pou ke yo kapab plante pieboa. Ebyen, gon tan pieboa arrive, pou ke yo, yo kapab retire yo pou yo al plante. Genye desa gounom, aisyen. Oké? Okay? Moun kap travay yo, yo ka vini, agonan ma yisi yo vini, yo fe formasyon pou, pou ti peyizan yo, pou ti machan yo, etc. Pou pil organizasyon fami yo. Mm-hmm. Me, gran responsable la, nan komite santral la, ou pap jona yisi la dan. Souvan se danye ti bunda mounen yon kvin drouba iti. Mm-hmm. Nan 100% l'ajan kapap ge, 15% ki riva iti. Me 85% nan peyi kote organizasyon sa soti, kote ke l'ajan ap deblokye a, l'ajan ret la. E ma kus lè moun sa ou vini. Yo pa manje, ne pot manje souple. Se nan gran hotel yo dormi. High security. Avè di mwai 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 E pa bliye, goun seri de restoran nan peyi da iti, goun seri de hotel nan peyi da iti, yo pa fet pou mwen man sa ma avon do mi. A, ah bo, bezan mi, bezan mi, da yo gen nivou. Eksapteman. Plas sa yo, mbakache di ou tou, defwa etranje sa yo, kalite manje ou kon ap manje la kayo, yo pa manje nan peyi da iti. Ni tou yo pa achte yo. calité manger ou manger dans le pays d'Haïti oui alors dans l'hôtel, pour bien expliquer yo pas acheter avec l'argent ou la caille comme si l'argent va travailler dans normal il trop donc faut tout profiter fait tête yo plaisir et pendant temps ça tout tout riche et pas oublier aux États-Unis ou bien dans l'autre pays il des a des modèles l'argent a des corruption yo parlementaire pas ka rentrer là-dedans mm -hmm. Eh bien pour parlementer ça fait en quantité l'argent c'est dans qui ça Se nan kesyon lobby, e non selman sa tout, se nan organizasyon Markus. Gede mm. la, jan yo ap si yon, pou debloké, pou alenon peyi, so a dizan pou almen de sekurite, pou albata y kont la vich, kont la miz, kont gran gou, ebyen se la, palman tesi la ou pral fe volim kon bayou ayou men.